mache nan lari Okap, paske lari Okap vin trè danje. Ou vle konn poukisa? Ebyen oke, rete nan videyo a, m pral di n poukisa lari Okap vin danje nan eta ke l danje a. Men rezon ki fè m di lè n ap mache Okap nou dwe fè trè atansyon paske Okap danje. Rezon nimewo 1, Twotwa yo. Twotwa ki rezève pou pyeton yo, yo fè mache sou twotwa yo. Sa fè, pyeton yo pa jwenn kote pou yo pase lè yo menm yo nan lari. Yo oblije ap fè anpil atansyon pou yo pa jete machandiz moun ki fè mache sou twotwa yo. Rezon nimewo 2, Arebò twotwa yo, genyen sa k rele stasyon moto. Swiv sa pou nou wè. Arebò tout twotwa nan Okap genyen yon stasyon moto. Sa fè, lè w pa ka pase sou twotwa yo, ou ta pase arebò twotwa yo, ou vin pa ka pase. Ki kote w oblije ap chèche wout pou pase? Nan mitan lari a. Nou wè danje ki genyen an? Ou oblije pase nan mitan lari a. Kounye a, nan pase nan mitan lari a, men sa k ka rive w. Moto ka frape w, machin ka frape w. Lòt bagay ankò. Lè w ap kouri, fè anpil efò pou w gentan pase, pou moto pa frape w, pou machin pa frape w, bow! Ou kwaze ansanm avèk yon pil fatra nan mitan lari a. Danje pi rèd. Moun yo, se wè pou n ta wè istwa sa a, lè w pral mennen timoun lekòl, lè w pral chèche timoun. Ou prèske pa jwenn yon ti kote pou w pase ansanm avèk timoun yo. Moto prèske frape w, machin prèske frape w, moun ap raboure w, lòt moun menm ap di w fèt atansyon pou w pa pile machandiz ke yo gen sou twotwa yo e pou w pa jete machandiz ke yo gen sou twotwa yo. Kote sa prale mezanmi? Lontan, lè yo pale de Okap, Yo dekri l konsa, Kapital istorik e touristik Dayiti. Sa fè, Okap te yon kote pou moun toujou vin vizite. Èske sa vle di sit istorik yo pa la? Wi, yo la. Èske sa vle di moun ka toujou vin vizite? Wi, moun ka toujou vin vizite. Men, nou dwe fè anpil atansyon avèk bagay ke m sot site la yo. Mache ki sou twotwa yo, stasyon moto ki arebò twotwa yo, e fatra ki prèske pran tout lari a. Fò w fè trè atansyon pou moto pa frape w, pou machin pa frape w, pou w pa frape machandiz moun ki sou twotwa yo. Paske si w frape machandiz yo, w ap oblije remèt machandiz ki sou twotwa yo. Èske komite minisipal la pa fè yon efò? M ka di wi, yo fè yon efò. Men efò ke yo fè a pa pote fwi. Paske m toujou wè genyen brigad nan lari a k ap fè moun soti sou twotwa yo, men ki pa janm reyalize. Èske gen solisyon? Nou ka di wi. Kounye a, m ap tann nou nan kòmantè yo pou nou di m ki solisyon ki genyen. Tout bon, Okap merite pi bon trètman. N ap mande ansanm avèk komite minisipal la voye je sou kesyon sa yo plis, pote plis atansyon, paske li trè danje, sitou lè lekòl. Sitwayen k ap viv nan Okap fè prèv imanis sa a. Eseye pran ti kras konsyans pou nou chanje bagay yo, nan kesyon jete fatra nan lari, nan kesyon fè mache sou twotwa yo, nan kesyon stasyon moto ki arebò twotwa yo. Ann ranje bagay yo, nou ka ranje bagay yo. Ban m di n, m ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Men, sonje, pou n sipòte travay ke m ap fè a, Abòne, kòmante e pataje videyo sa yo ansanm avèk yon zanmi nou pou plis moun ka wè videyo sa yo.